Men kòman pou ou abòne avèk channel la, peze ti klòch notifikasyon, like. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè nou pral gade ti videyo a, pa bilye di nou abòne avèk chanèl la, mesye delivrans la pote pou nou, e l pote pou nou. Li pote de bagay ki kapab ede nou e de bagay ki kapab sove nou. Aswè a nou pote yon ti videyo pou medam yo ki trè chè. E yon ti videyo tou k ap pote anpil solisyon avèk medam yo. Souti nan moman la, m konnen gen anpil medam, gen anpil pitit ki pral fèt. Anpil bon pitit ki pral tonbe e mesye yo yo menm yo renmen bon bagay. Sa k fè aswè a la nou vin pale de yon rasin k ap bon pou medam yo. Nou pote videyo sa aswè a la pou tout manman pitit. Kèlswa ke w te kapab aletranje, kote w te kapab ye, nou konnen gason ayisyen, nèg lakay, yo renmen bon bagay. Yo renmen lè y ap pran ti plezi yo avèk madanm yo, epi y ap bat ti bouch yo, machè sa bon. Men aswè a nou pote yon bagay pou medam yo tou. E pou fè mari a toujou an souri nan kay la, toujou gen bon ti souri k ap tonbe, bon ti pawòl k ap tonbe nan kay la. Epi pou mari a ap di, bon, papi, kòman w santi bagay la, èske w jwenn bagay la bon? Men aswè a nou pote yon ti videyo pou sa aswè a. Ki rasin k ap bon pou medam yo. Nou menm nou pa voye medam yo nan achte pwodui, nou pa nan pwodui nou menm, se avèk rasin nou sèvi, rasin lakay. Se sa li menm ki pote bon repons e li menm tou k ap bay yon bon repons, k ap mete mari a an kè kontan nan mezon an. Pa bliye m di nou abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la pou n pa rate okenn videyo. M pral kòmanse pou nou. Pou medam ayisyèn mwen yo ki renmen bon bagay, mesye gason ayisyen m yo ki renmen bon bagay. Ti videyo m pote pou nou aswè a la se yon ti videyo tèt chaje, bagay malè. Pran san nou pou nou tande e pran san nou pou nou koute. Paske se mesye delivrans la k pote pou nou, e lè w tande l pote a, li pote. E n ap jwenn tou. Aswè a m pote pou nou, m ap bay medam yo. Aswè a e pou medam yo m pote, m pa ka sere, se pou m bay medam yo e pou medam yo jwenn. Epi pou yo kontan tou. Epi pou mesye yo kòmanse kè kontan nan fwaye a. Depi aswè a kè kontan pral tonbe nan chak mezon aswè a. E medam ki fèk fè timoun yo, m konnen lè medam yo aletranje, yo di bon m p ap bwè rasin, m pa gen moun ki pou ban m rasin. Yo fè timoun nan jodi, yo bwè dlo glase menm jou a, menm demen si Dye vle, dlo glase. Epi apre de twa mwa ou tande mari a di, o, o, se tchipe k gen nan kay la. Nou menm nou pa vle tchipe. Nou vle jan bagay la te ye a pou l vin pi bon pase jan l te ye a toujou. Men se sa k fè aswè a, n ap pote dòz sa pou medam yo, pou medam yo ka santre bagay la, pi santre toujou. Epi lè mari a tonbe nan kay la, epi pou l kòmanse danse, ay cheri, se afeksyon k ap tonbe maten, midi e swa. Sa k fè nou pote ti videyo sa a aswè a pou medam yo. Medam yo satilfè e pou yo kontan e pou mesye yo tou de men nan tèt. Medam ki fèk fè timoun yo. Nou vin pale nou de yon rasin. Rasin sa nou pral pale nou an, se de rasin, se la solisyon an e l pa lòt kote. Lè w fèk fè timoun, ou kapab bwè sa kòm tizàn. Tizàn nan li menm, nou konnen gen anpil pòtans ladan l, nou konnen rasin yo gen anpil pòtans. W ap bezwen 3 rasin. 3 rasin w ap bezwen an, W ap fè tizann avè l, w ap bwè. Ou ka bwè pandan kantite jou ou santi w vle bwè, ou ka bwè. Epi, lè w fin bwè l, epi w ap di m ki rezilta w jwenn. N ap bezwen èkòs tchatcha. N ap bezwen èkòs mango fil. N ap bezwen èkòs zaboka. 3 èkòs sa yo, N ap mete yo bouyi, n ap fè tizann avèk yo. Epi, n ap mete yo nan yon galon. Si e kote nou ye a, si nou gen, si e nan po nou ka mete, n ap bouyi kantite pa jou, nou ka bwè pa jou. Depi w fin fè timoun nan, kèlseswa ke manman w pa t nan pye w, ou pa bezwen fanm chaj, ou pa bezwen di, bon mezanmi, doktè a ban m medikaman, medikaman pa fè anyen pou mwen. Degaje w kote w ye a. Si se yon moun ou ka jwenn, si se yon zanmi w ka jwenn, si se sa w ka ba li, ba li l. Lage l nan men epi pou l fè w jwenn 3 rekòs sa yo. Depi w jwenn èkòs mango fil, ou jwenn èkòs zaboka, ou jwenn èkòs tchatcha, epi w ap fè tizàn. Tizàn sa w ap fè l, w ap bwè l, ou ka bwè 3 jou, ou ka bwè 4 jou, ou ka bwè kantite jou, kantite jou ou santi w ka bwè. Epi apre sa, de 3 jou, men lè w ap bwè l, ou p ap met kò w nan dlo frèt, ou p ap bwè dlo frèt non. Ou ka benyen avèk dlo frèt la, men ou pa ka bwè l. Sa k fè m di nou pa bliye, m di nou abòne avèk chanèl la. Paske m gen anpil bèl ti videyo m ap pote pou medam yo, m gen anpil bèl ti videyo m ap pote pou gason ayisyen m yo. M konnen nou renmen bon bagay, m konnen nou sansib pou rasin lakay. E sa k fè m fè chanèl sa a pou nou abòne, pou nou ka jwenn de bon bagay k ap bon pou nou. Paske m konnen nan mond la la, chak moun k ap viv, kèseswa ke peyi w t ap viv, n ap bezwen medikaman yo. E sa k fè m pote yo pou nou, kèseswa kote kapab kote w te ye, menm lè w te abite nan mezon w te abite. Li mèt se mesye a, m konnen mesye yo pa renmen chita lakay. Epi, y ap pote rasin nan pou nou. Epi rasin sa yo, se yo menm ki pral ba nou delivrans avèk medam ki fè timoun yo. Depi w fè timoun nan, menm lè w te fè l maten, pran rasin nan. W te fè l aprèmidi, pran rasin nan. Epi se konsa, n ap pote bèl delivrans tou avèk mari a k andan kay la. Li p ap tchipe, bouch li p ap mare, paske bagay la ap bon nan men l. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Men kòman pou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, like.